Bonjou, bonswa tout moun. M ap envite nou vin gade yon bèl ti show ki rele Respekte Mari Moun e ke nou tout met ansanm pou nou reyalize pwojè sa. N ap di tout moun silvouplè al abòne sou chanèl la ki se Lisa Laforce Haitian Movie. Abòne oubyen subscribe an anglè, abòne an fransè. Se sa m t ap di tout moun, mèsi paske n ap sipòte show a, n ap sipòte sinema a. Mèsi, ovwa, bye bye. Oh, cheri. M bouke. Oh, ti bouke. Mwen chèche kote n chita la. Oh my God. Oh. Oh. Vrèman fatige, cheri. Yeah. Oh. Ann al chita, bon sa. Ti kouri an bon wi pou kè m. Bon, m santi kè m ap bat fò. Wow. E se pou yo di w moun fò kouri e pa sèlman bagay ap se fò fè ti kouri pou kè nan pak lan, lè w kouri. Konprann ou al nan gym bagay sa yo. Ti kouri an bon, fò n vin kouri pi souvan wi, fò n kouri. Wi, se vre cheri. Kouri an bon, m santi kè m ap byen bat la kounya. Paske fò sa bon pou lasante. E pa tout tan, ou konprann, kè a pitit se li k nimewo 1, pitit pou n kouri, fò n kouri pi souvan. Trè enpòtan cheri. Fò fè fasyal ou gade. Yeah, fò m al fè fasyal pou ou, konprann? Pou ti figi w parèt byen bèl. Fò nou pran swen 2020 an la, fò n pran swen kò nou. Ok cheri, sa fè m anpil plezi. Ou konnen, ou konnen m kòmanse renmen w anpil. Waw. Waw, se vre. Ki rezon w di sa? Paske pou jan w care pou mwen, ou konprann, ou toujou nan enterè m, e ke sensèman m kòmanse santi m kè m ap bat trè fò pou ou cheri. Waw. Bon. Waw. Mwen menm depi premye jou m te wè w la m te renmen w. Ou pa ka di sa. M te santi sa. Men ou konnen par le fait que poutèt dam nan, ou konprann, ka fè yon seri de sakrifis pou mwen, m te yon ti jan fè retrè. Se poutèt sa m te yon ti jan. Men pafwa nan lavi a yon moun se yon bagay li ka ba ou but yon moun se renmen l renmen w pou w viv. Tout moun gen sans de renmen yo, ou konprann? Tout moun gen sans de renmen yo, men sa pa vle di sa m di w la. Depi premye fwa m te toujou apresye w, m renmen ou, paske m wè yon moun m ka viv avèk, ou konprann? Oh, ou fè m santi kè m ap bat fò pandan w di m sa. Oh my God. Fò n vin sou, nan pak la pi souvan pou n kouri. Ah wè cheri, nou fè sa. Cheri, n fè yon ti foto pou m pa pran. Pou n gen ti souvni nou, pou lè n ap marye. Nou tèlman avlaw. Nou tèlman avlaw. Oh God. Oh. Kiki. Sasi. Kiki. Sasi. Fout mwen kalòt. Fout mwen kalòt. Ou bouke? Non, pa vire kounya non. Talè. Talè, mwen bwè ti dlo piti. Pa vire kounya. Gad Woody dèyè w la avèk yon fanm. Ou pa janm pa byen pran moun nan pwason davril ou menm. Nèg Magi a. Ou pa janm pa byen pran moun nan pwason davril. Nèg Magi ap depanse pou li a, men l la avèk yon fanm, men ni. Ou te pale Magi wi. Ou pa pran m non jodi a. Ou pa pran m jodi a. Vire. Ou pa pran m jodi a m di w. Ki bò? Dèyè m nan gade. Gade. Oh! Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Men yo. Kenbe mwen, ban m fè foto avan. Ban m fè foto. Non, kounye a w ap gen prèv. Tann mwen, tann mwen fè foto. Kounye a l pa ka plede. Shit! Li pa ka di se manti w ap bay. Shit! Ban m fè foto. Oh shit! Fò pran wi. La kounye a la li pa ka di se manti. Ou konn sa m pral fè kounye a? Li pa ka di se manti. Li pa ka di. Li pa ka di se manti. Prepare kòb bèl ou. Prepare kòb bèl ou. Ah, ann ale. Pa kite m dòmi non. Ou pap kite w dòmi pitit. Pa kite m dòmi. Ann ale. Oh. Ok. Men nèg magi a. Men ni, men ni, men ni. Men ni. Men yo. Oh my God. Men yo, men yo. What happened? What happened? Sa w fè la? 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 Oh, madanm. Sa w fè? Sa w fè? Sa w genyen? Sa w genyen menm? Sa w genyen? Sa w genyen? Vòlè! Kasèt kay! Ehe! Ou te vin piye pou ale? Vòlè bwetye! Mezanmi, kiyès sa? Ou di? E fanm ou? Mezanmi. Oh! Cheri. Fanm nan ki dechire mwen, mezanmi, gade. Hey! Wi, wi. Talè, cheri. Eskize, bobo. Ou te mèt al tann mwen bò machin nan? M ap vin jwenn ou, oke? Oh, fi ap manje w, wi. Non, m ap jere. L ap manje w, fi sa jan mwen ye la, l ap manje w. Se sè dam. Ann ale, ann ale. Se sè dam m avè l la. Men ok, kite mele w, sa w pral fè? M ap jere sitiyasyon, cheri, oke? Ah non, ou pa bezwen kite mele w avèk li. Please, fè m konfyans, m ap vin jwenn ou, te mèt al ret tann mwen bò machin nan, oke? Enben ok. Kite l pou l manje w. Ban m, ban m yon sigarèt. Bon espò pitit ou vin fè kalme w non. Espò sa w ap pale avè m la ou menm nan? Kalme w non. Espò sa w ap vin di m la ou menm? Kalite bagay sa vin wè la, wè m, wè, wè. Li pa bon ankò. Wè m te ka nan spò la? Ki? Hein? Zanmi. Wè mwen menm? Mwen k pral divòse Roody a Maggie. Oh, gade ta Roody. Mwen k pral divòse Roody a. M pa konprann sa w fè a non. Sa w di? Jis kote m ye la ou vin chèche mwen. Jis kote w vin kisa? M pa konprann sa w fè a. Ban m kle machin Maggie a. Kaka. Ban m kle machin Maggie a. Ou vòlè. Ou tache machin Maggie a. Ou tache machin mwen, ou ban m kle machin mwen. Men Maggie tache machin ba ou! Tache machin ba ou! Ban m kle machin mwen tande. Frè m pran l non. Frè m pran l. Lè w te nan peyi pa Ou pa ban m kle machin non? Pran l non. Pran l non. Pran l non. Pran l non. Boul fre sigarèt la nan tou nan tou Ok. M ale tande, m pral tande, jou va jou vye tande. Jou va jou vye. Ou pa menm pi vit ka manje w. Ou pa menm pi vit ka manje w. Vòlè bouretye. Vòlè. Machann kokayin nan peyi w. Vòlè. Vòlè lanmou w. Vòlè. Ou pa Ti visye. Ou pa vin manje ankò. Ou pa vin manje ankò. Non, ou pa viv sou li. Vòlè. Eh, l te panse sou Maggie l t ap vin viv. Kote debloke machin nan la pitit. Machin nan gen penp ladann so n ap rete n ap penp penp li. Nou pral dèyè l nan parking lot lan. M te sipoze foure foure dwèt mwen nan je m wi. Kòmsi, wi. M pa sispè ankò n ale. Wi. Fò m al jwenn Maggie. Oh, gade kote moun vin met tèt yo nan pwoblèm nan. Cheri. Oh, ann ale, ann ale, ann ale pitit. M ale kote m prale avè fi a pran kle machin nan nan men m. Kòman l pran kle machin nan? Li pran kle machin nan, li rale l nan men m. Oh, shit. E se pa m te di w pa tounen al kote fi sa, m te di w ann ale. Kot kòman m pral fè ale kounya? N ap pran yon taksi m n ale cheri. Nou pa gen chwa. Ooh poukisa m mete tèt mwen nan pwoblèm sa? Eskize m. Vòlè. Mezanmi men. Kote lòt kle a? Kote lòt kle a pou m ka ale? M ap pran lòt machin nan m ale. Ala lòt machin. Vòlè, machann kokayin, ti visye, bann vòlè, bann fo limena, bann soumoun, bann ti grangou. Ankò mesye dam, Honesty Tax Services ap chache ajan, ok, yap chache ajan, yap train ou epi yap baw tout equipment ou ta bezwen pou vini nan biznis lan, nan field lan. Si w ta renmen antre nan field tax lan pou ta gen your own business, ou kapab rele nimewo sa yo, 786 300 63 56 oubyen 786 868 62 48 pou yo kapab ba w plis enfòmasyon. Epi, konpayi sa li fè tax pou 50 state, pou tout 50 state nan Amerika. Dakò? So pa ezite rele. Oh, sa w gen la atis? Ouh, sa gen la? Sot kouri men. Monchè, yon ti spò m t ap fè la, miss Piki patnè. Yeah, manzè pran kle machin nan nan menm menm. Sa fè m non. Sa w ap pale konsa la? Yeah! Kòman kle machin nan? Sa kle machin, kle machin ou ap fè nan menm nan? Ou sonje ti dam nan menm sa k te vin la, Vanda? Yeah, yeah, demwazèl ki te la avè w t ap byen pase an. So, demwazèl, ou konnen, manzè vin jwenn mwen sou pak la avèk manzè bagay sa yo, nou t ap fè yon ti spò menn. Epi, manzè vin manke m dega devan tifi a, vin derespekte m devan tifi a menn. Manzè menm rale, manzè rale kle machin nan nan menm. Ah, ou pa eksplike m istwa a la byen. Tout tout moun gen dwa al fè spò avèk tout moun monchè, ki pwoblèm ki gen avèk ou menm, de ou menm kap fè kap fè spò avèk Vanda? Ou tap bo avèl oubyen ou tap M pa tap bo avèl. Enben atis se pa anyen sa ye menm. Se pa anyen menm. Yo man, m santi m endinye man. Lè m di w m santi m fache a man, sa e derespektan bagay sa ye man. Bon m te di w sa si w pa player w pa antre nan game sa yo. M toujou di w sa aranje w menm bro. Brother, I can't believe it man, manzè pran kle machin nan li rale, e si m te konnen manzè, si m te konnen manzè ta pral pran kle machin nan men sa tap pase konsa non man. Se bay bay bon lanmou nan America frè m sa w ta pral fè? Ou tap goumen avè l? Ou ta nan plas ou tap kite fanm nan, ou tap kite sè manzè rale kle machin nan nan men l? Atis, ban m di w yon bagay, se tout ti tou vid y ap chèche pou yo pyeje w. M te di w ou te sipoze kraze, men m pa t di w pou te damou non ava. Atis, se konsa w pale? Ou sonje menm ou menm ou te di m konsa ou ta prefere depanse lajan nan dèyè m pou m, jis pou m ka vire avèk fanm nan? Ou bliye menn. Atis, m te di w sa, men m pa t di w pou t al damou menm. Kòmsi gon bagay yon moun fòse FKD l depi piti ou fin manje. Ki damou sa? M pa damou menn, m just malchans pou mwen, se fanm nan kenbe m avèk fi a menn. Kòman kenbe an maestro? Bon w pa fè anyen wap fè spò yon moun yo kenbe w kòman yo kenbe w yo te kenbe yo te kenbe w sou kabann avèl? Ou gen lespri timoun toujou wi men maestro menm si yo ta kenbe w nan yon otèl avèk fanm nan yo kenbe w yo kenbe ou sou vant fanm nan wap wap mezire lonbrit menn ou ka fè sa ou ka mezire lonbrit a yon fanm ki verite ou gen pou ba yon fanm yo vin jwenn ou wap fè spò avèk yon moun kòmsi ou pa gen dwa fè spò a yon moun. E ou menm m bezwen èd ou menm. Fò w ede m jere sitiyasyon sa. Ah sa yon jwèt li ye mwen sa yon jwèt. Bon menm si yo te kenbe w nan otèl avèl m tap ede w defann ou. Alò kounya la menm pou ou al fè spò avèk yon moun son pwoblèm li ye. Di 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 madanm ou konsa ou vin america e pa nan esklavaj ou vini tande men. Dany menn sa nap fè menn fò w ede m jere sitiyasyon menn. Rele Maggie menn. Ou konprann se pou ede m jere sitiyasyon sa menn rele Maggie pale avèl. Paske ou konnen jan bagay yo prezante la menn sè fanm nan pral ou konprann bagay la m pran nan cho menn. M pa konn kijan m pral parèt sou manzè. Yo, e ou jan wap pale e kòmsi ou met tèt ou nan cho wi frè a. Banm di w, kisa w fè la ou nan cho a? Anben ede m blòdè, ede m, ede m frè m, ede m. Ou byen poze ou rele e ou pou rele Maggie a pou di l klase sè l lan, paske sè l lan ap travèse yon seri de liy ki pa bon pou ni ou menm ni li menm, paske se paske w son nèg ki poze, gen nèg ki tap tape l, gen nèg ki tap pran kle machin nan nan men l, gen nèg ki tap menm rele polis pou li. Sela ve di ke posibilite w gen la, ou pa pral rive sou sè a kan madanm ou tankou son bagay ou tap fè. Wap annik di Maggie jere sè l, paske ou nan ou nan ou nan kwak la wap fè spò avèk yon zanmi w, manzè vini fon pakèt eskonbrit, li pran kle machin e sesi. Si se pat pou li, gon jan w te ka aji avèl. Yeah atis, fò w fon jan pou mwen, fò w ede m jere sitiyasyon sa menn, fò w rele Maggie pou mwen menn. Konprann? Sa pa anyen monchè, m ka ede w. Men ou panse tout bagay ok jan w eksplike m istwa a la e konsa l ye menm? Non, se ke pwoblèm mwen genyen se ke jan m te a demwazèl la menm sou pak la menm, nou konprann nou t ap anbrase menm. Oh! E m sispèk menn, je m'en doute très fort menn si manzè pa pran foto m. Oh, se gen yon lòt ti yon lòt kalkil ladan l. M pa ta bo avèk demwazèl la but men jan m te se kole avè l la ou konprann, akolad bagay ou konprann. So e m santi. Sa pa bay jènjan non, apa lè w gen madanm gon jan pou aranje w pa sou pak w ap anbrase a lòt fanm nan. M pa nan manti, m pa nan manti avè w frè. Enben, tout bagay sa yo ka aranje men ou konnen sa se yon zam, yon zam fò manzè ka itilize kont ou menm. Si ou ta ou t ap anbrase, m pa konn kòman ou pral aranje w but ou ka toujou anbrase yon moun, ou ka toujou bay, ou p ap bo, ou p ap bo bouch ou pa nan bouch moun nan maestro. Kèt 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 atis tèt m ale menn mwen cho menn tèt mwen cho menn fòm konn sa m fè menn. On sèl bagay map diw menn e fòw poze menn. Janm wap fè bagay yo la e bagay tèt cho wap fè. Poze piti map rele w atis map rele w. Ebyen ok m la. E si bagay yo cho di madanm nan rele menn. Ay. Ebyen ok brother pa gen pwoblèm non menn. Nèg sa yo menn. Nèg sa yo an kaka menn. Nèg la la pou l jere ti bagay li la pran pòz jènjan l al fè kaka sou pak. M kwè on sèl damou pou te gen damou ou gen fanm ou deja. Ba moun nan on kaz se pou ou fè poze sou li m wè misye ap fè enteresan. Aba yo pa pral dous pou li non menn. Moun yo pyeje misye menn. Sak pou di misye e pa menm ti dam nan ka ranje l avèk sè a k fè yo vin kenbe misye. M ret branche m ap gade menn kòm m toujou la. Lè ou wè de moun renmen, se ka byen travay desten. Ou vin pou mete divizyon, pandan yo te gen yon vizyon. Se lavi ou met an danje, kwè m zanmi ou ka regrete. Menm si se li ke w dezire, pito w kite l ale.